Bonjour oubyen bonsoir ak tout fan Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou avèk yon kè ranpli de jwa pou mwen fè videyo pou nou. Jodi a m pote yon sijè ki vrèman enteresan medam. Mwen pral pale sou tout sa fanm nan sipoze fè yon semèn avan ke li akouche. Se yon videyo ki gen anpil enfòmasyon ladan l k ap ede w anvan ke ou akouche. M espere ke nou ap pran le tan pou nou gade l e pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè pou ankouraje travay lan e sitou abòne avèk chèn YouTube sa. Yon semèn avan fanm nan akouche, li vrèman enpòtan pou mete pyès li yo ajou. Tout egzamen l te fè pandan 9 mwa gwosès lan pou li pran yo mete nan yon ti valiz afin ke jou li pral akouche an pou l jwenn li byen fasil. Se yon moman ki vrèman gen anpil emosyon ladan l, fanm yo konn bliye pyès yo, si ke ou pap akouche nan lopital ke ou tap swiv lan, li enpòtan pou w konsève pyès ou yo. Yon lòt bagay ankò, se rezève yon machin pou lè w pral akouche. Ou konnen w gen pou w akouche nan lòt semèn, li vrèman enpòtan pou w gentan tcheke yon machin si ke ou pa gen machin. Paske pran moto pa pi yon avantaj pou bebe, ou kapab pèdi bebe a nan moute moto. Yon lòt bagay ankò medam, yon semèn avan ke w akouche, li vrèman enpòtan pou ke nou fè dè egzèsis fizik. Mwen pa voye nou al fè gwo egzèsis, men kèk ti mouvman lakay nou ke nou kapab fè pou nou kapab aktive ògàn yo, aktive misk yo pou kapab fè travay la pi byen. Lè fanm nan rive nan semèn pou l akouche an, li sipoze ap gade reyaksyon kò li, paske se kò li ki ap ba l enfòmasyon de gwosès lan. Si l santi doulè nan vant ak nan do, li nan vrè travay lan. Li enpòtan pou l pa retade ale wè yon medsen prese prese. Medam, li vrèman enpòtan pou ke nou repoze yon semèn avan ke nou akouche. Mwen konnen nou vrèman strese, n ap panse kòman akouchman pral ye, sa vrèman domine lespri nou, men repo a ap pèmèt ke ou gon stabilite. Yon semèn anvan w akouche, ou sipoze prepare ti valiz bebe a mete la. Mete tout sa w konnen l ap bezwen pou l pase yon jou oubyen 2 jou lopital lan. Se yon moman ke tout fanm ansent ap tann, kote ke aprè tout abitid bebe a te ba yo pandan 9 mwa a, yo pral wè bebe a nan mond pa yo a. Humm! Yon peryòd ki mete lajwa nan kè papa a, ki mete lajwa nan kè fanmi an, e sitou nan kè manman ki t ap pote bebe a. Mwen ap mande nou pou nou aplike konsèy sa yo, paske objektif Ti Koze sou sante gwosès se fè fanm ansent yo konnen kèk bagay pou fanm ansent yo aplike l. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye like, pataje, abòne. Bababay.